Èske w te konnen zanmi m, travay se yon libète Bondye ba ou pou w kapab ganye vi pa w, pou w kapab konstwi vi pa w, pou w fè pwòp plan pa w, pou demen si Dye ve pou w kapab gen yon vi miyò zanmi m. Enben jounen jodi a, ou wè mwen menm ki la, e travay m ap travay. Paske travay la gon sekrè ladan. Sekrè ki travay, ki chita nan travay la, se la reyisit. Mezanmi, ou konnen nan lavi, si w pa travay gen bagay ou pap ka fè. Si w pa travay zanmi m, ou pap ka reyisi. Si w pa travay, ou pap ka genyen, kapab achte yon mezon, ou pap kab kapab fè anyen nan vi a zanmi m. Ou menm zanmi m ki chak jou ou leve ou chita w pap travay, chèche yon aktivite bay tèt ou. Paske m panse si w fè sa, l ap bon pou ou, l ap ede w demen. Paske zanmi m, lè w travay, se pa yon mal ou fè tèt ou, se asire w asire demen vyeyès ou. Ou di men kòman ou vle pou vyeyès ou pase pou l kapab pase. E tou si w pa travay zanmi m, ou pap ka gen yon bon fanmi zanmi m. Pitit ou ap derespekte w paske ou pap kab ede l zanmi m. Enben ou menm zanmi m ki gen fwaye, m envite w fè sa. Travay zanmi m, paske travay se libète, se Bondye ki mande sa. Dakò zanmi pa m. Bòn jounen.